chè, lavi p ap dous zanmi m. Ok, moun ou pran pou pi bon zanmi w lan, se li menm ki pral trayi w. Bondye devan, de vay. Gen de zanmi ou mete sou chimen w ki pa vle wè byen pou ou. Kritik, tripotay lakay vwazin nan, ap pale toupatou. N ap brase ansanm, fè tout gran pakou pou n peye ti sòl la. Di m ap byen pase, w ap met yo deyò, dèske m vann plis pase w. Pa dekouraje, kwè w ap rive, ni koute souf lan tout la k ap pale. Move zanmi pou mwen se pi gwo wòl mwen konnen ki egziste. Jan de bèt sa konn mete divizyon, menm andedan yon fwaye. Lè gen jalou tout moun kanpe sou do, zam pa fouti pa rale. Plezi tout djak se pran madan pastè, mennen kote krèy valide. Fè vèy de nwi bon priye ap tonbe, nan pisin nan yo ap fete. Ou p ap janm fin konprann jan de stil zanmi sa yo, k ap mache pale w mal, fè pil konplo sou do. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè goud la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w son pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemonn. Move zanmi, move. Cheri, ann kite sa. Paske m te gentan di yo wi cheri. M pa kay fè yo wont ankò cheri. Ou pa ka fè yo wont? M gen pou m tande w avèk zanmi sa yo wi. Pa fè sa. M gen pou m tande w. M pale w twòp pou zanmi sa yo. M pale w twòp. On semèn sèlman m rete cheri olye pou ta fè kè w kontan. Cheri, e pa kè m ki pa kontan non, se paske jan sa reprezante a. Ok cheri, pa moun non lè. Li ki pral taye zèb anba pye m. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh. Pito m viv san zanmi. Gen de zanmi ou mete sou chimen w ki pa vle wè byen pou ou. Kritik, tripotay lakay vwazin nan, ap pale toupatou. N ap brase ansanm, fè tout gran pakou pou n peye ti sòl la. Kèt mesye. Pandan moman m prale a la mesye. Sa gon jan li banm love la menm. Menm si m ta rive menm, fanm sa m pa ka bliye l konsa menm. Men sèl ti panik m gen avèk manzè menn prèske li pa vle m pale avèk nèg yo. E nèg yo se zanmi m yo ye menn. Non pale sa ban e de sa ban mesye rele Max, m fè l santi ke kòb la tonbe. Fòk m prete kòb la menn, menm si Kettia pa tèlman kontan ak sa tou sa men vrèman vre yo di nan lavi a ou sipoze met lanmou an premye men zanmi yo te la avan. Mesye rele nèg la. Kote misye telefòn li ap sone konsa menm? Oh. Ka nan kèk krèy li dwe ye wi. Ou p ap janm fin konprann jan de stil zanmi sa yo, k ap mache pale w mal, fè pil konplo sou do. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè goud la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w son pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemonn. Move zanmi, move zanmi, move zanmi. Bon, gad mizè m. Atò, Mackensa genlè panse m ba l bon dan, li genlè panse l fin rive pou sa. Hum? Kounya gad mizè m kanpe nan yon lari pou m ap tann lè moun pase, lè fini li menm li chita lakay la. Chak sa m achte pou l ap manje. Oh, m mete w lakay la pou manje sèlman. Yon lòt semèn nan la p ap nan griyen dan menm. Swa l entegre, l pa vle entegre, m fout li deyò lakay li. Oh, oh, pran pòz levanjil ou, sè levanjil. Pou mwen m pa wè sa sè levanjil sa regle pou ou non mwen. Bondye w ap pase mizè, l ta ba w yon kay pou w rete. Chita lakay moun, manje, manje tout manje. Men lajè mouda. Bagay yo p ap fasil lòt semèn nan. Bon, m eseye bay misye yon dezyèm kòl, men. M pa ka poze misye, m pa jwenn li, men. Men sa ki la, sa ki la, sa ki la, sa ki la? Oh, sa k ap fèt, Max? Ah, monchè, ou konnen depi w rele m la, se fò m byen, frè. Ah, monchè, m ap rele w la, men. M panse se nan kèk rèv ou ye, men. Se pa de apèl m pa ba w la, men. M pa tande w, men. M panse w pa la, men. Okontrè, se youn nan li di w m pral tcheke la, m bay fè yon ti krèy pita la. Èske m mèt pase tcheke w pandan m nan lari a la? Yeah, men si w nan lari tou sa, avan w rive jwenn Lady a, men, pase tcheke m, men. Ay, nou gen pwojè, nou gen bagay pou n pale, men. Ebyen ok frè, pa gen pwoblèm. Frè m ou ye wi, nan speed m ap pull up sou ou. Tèt frè. Ebyen ok, dakò frè pa m. M ap ret tann ou wi frè. Yeah. Ebyen ok. Tèt frè. Se nèg sa yo pap janm pap pale de fanm menm mesye. Nèg la pran plezi l nan fanm a goch, fanm a dwat, genlè l panse se sa k vi a. Genlè l panse ke se nan fò pran fanm a goch a dwat, se lè sa va di gwo jènjan, bon jènjan, gwo macho. Antouka m pale ak nèg la, m bouke pale misye li pa tande. Chak moun gen pwòp vi pa yo. Si l bon pou li la wè. Kèt mesye, sa fè m rayi bwè kleren wi menn. Depi m bwè kleren m toujou gon yon bwa rèd menn. Gon ti dam ki konn kanpe anlè a ki konn ap fè bwa si menn. M pa konn si l anlè a men m gade m rive m wè si m pa wè l anlè a menn. M pa ka rete konsa non, m pap ka pran l konsa aswè a non. Gade mwen. Yo, Max! Frè! Oh, pòt la ouvri monchè, kay pou ou mèt, ou mèt pull up monchè. Ok, bagay la danje non. Max, sa cho, cho. Ah. Ak gen, kòman w fè chita frèt konsa menm? N ap gade san pran menn, bon, m chita la menn, ou konnen m apèn te sot resevwa bagay la menn, epi kon ou te di ke te bezwen. Se inik espwa. Bagay prete menn, se sa k fè, ou konnen m la. Yeah, se inik espwa m gen la, baba. Voilà. Ebyen, ok. Che, se pou se te panse ye la. Kounye a la, te a, nou ansanm la, nou leve ansanm, nou te konn baze ansanm, kounye a lòt semèn nan dyaspora. Nan dòmi, nan dòmi w ap wè ou aletranje, frè. La pou nou rete ansanm, pou nou benyen chen ansanm, baz. Non, monchè, pa gen afè bagay konsa, monchè. Te la. Wè kòb sa m pral fè wout pou ou la. E la w ap tou konnen move zanmi ak bon zanmi. Poze w. W konn tout bagay, frè. Mesye. Sa k pase, frè? M tande w ap pale ou sèl ou. Sa k pase? Ah, monchè, de ou m ap pale la, papa, m ap bay di kòm w ap ay manke nou, wi, menn, paske ou konnen se nou twa ki baze, menn. Lè yon nèg pral sòti, y ap fè yon bon tan deyò, menn, so, ou konnen, menn, se yon bon, se yon ka k ap separe nan baz la, menn. Mwa kay kòmanse rive sou mwen la, limyè pou m peye dlo. Epi li menm, m pa konn sa pou m fè franchman. Salut. Oh, bonswa. Anfòm? Wi. Ban m di nou cheri, sou bas la? Oh wi, jou wè m kanpe la, se pi sa m ta ye ankò. Kòman w fonksyone menm? M pa gen pwoblèm avè w, ou ka ban m yon 600, ase m ba w. Jan m anfòm nan la, m ap ba w 700. Monchè, se pa mwen ki ta vle l menn. Ou konn sa m di w la menn. Gen de bagay, se te ou ki t ap swete yo, ou pa t ap janm swete sa rive. Yeah, m konprann sa, m konprann sa. Paske se lavi a k mande sa menn, ou konnen, si granmoun nan mande pou m antre, m pa ka fè ridikil, ou konnen se li k toujou ap voye sèvi avè m detanzantan menn. E konn sa m di w la? Yeah, nou kontan, M pa ka eseye koupe dwèt k ap ban m manje menn. Yeah, nou kontan menn, paske atè a la, atè a la, bagay yo pa bon menn non. Oh! Yon ta simen. Shit. Chè, gen aktivite, men. Gade kaka. Oh, damn, man. Sa n ap fè, n ap tou al nan otèl la? Konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè goud la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi. Monchè, Merens man, mèsi anpil wi nèg, paske pwoblèm sa m genyen la menm, se sèl ou ki te ka delivre m wi papa. Non, nou pa gen danje frè pa m, ou konnen pwoblèm ou se pwoblèm mwen, ou nan la menm jan tou m te ka nan pwoblèm lan tou epi te delivre m menm. Yeah, m konprann, m konprann, m konprann. Men m pa vle w al di madanm ou sa non papa. Bagay sa bagay gason rete bagay gason. Monchè, ou konnen, ann pa tèlman pale de sa tou sa. Apre sa menm, e kòman Wendy ye menm menm? Bon, misye la menm. Dènyèman m te mennen misye nan yon ti krèy menn. So, misye tèlman pran plezi menn. So, Krèy? Sèl, ah monchè. Sèl ou ki te manke nou wi menn. Chè! Krèy la m pa fin vote a 100 pou 100 bò kote pa nou non mèsi. Monchè, de tout fason menn, pwoblèm ki gen nan peyi sa, fò nou chache yon distraksyon menn, fò chache yon anti-strès menn. Paske ou pa ka rete ap konsantre avèk sa peyi, sa monn lan ap andire menn. Fò chache yon distraksyon pou defoule w papa. Sa yo k ap mache pale w mal, fè pil konplo sou do. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè goud la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi. Ann kite faz sa menn. Finalman menn, ki jou w ap vwayaje la menm? Monchè, nan fen semèn nan m prale menn, samdi menn. M sanse kite isit menn. Ok, m konprann. M konprann. Samdi a kilè? Bò kilè konsa? Bon, m fè vòl la yon ti jan. M pa tèlman fè l bonè, e nan yon fason ke fòk mwen wè nou avan m ale. E m pa fè l ta tou nan yon fason ke pou m pa rive ta lòt bò a menm. Nan blòk midi m kwè, midi, midi edmi m kwè. E vòl la, yonn nan de lè. Men depi vè 11è, fòk m ta deja nan èpòt la. Ok, men sa w panse si m ta pase pran w epi m al depoze w nan èpòt, m pa kwè madanm ou ta dwe bò kote w la, paske se pa tout bagay pou di fi papa, ou konprann? Konnen fi nèg, fi pa gen sèvo frè. Li kay mache di sa epi yon lòt moun kontrarye l, epi sa w pa t vle rive rive papa. Fò pa se pa tout bagay pou di fi. Kyèt mesye, m pa regrèt ba manzè 700 dola non. Manzè tèlman ban m plezi la menm pou 700 dola m nan menm. Manzè gon vibe sou li menm. Gade chak lè m fin bwè ti gwòg mwen la, e kot manzè m pase pou m rive sou manzè. Kyèt mesye, m al lakay la tande. M al fè yon ti dòmi la menm, pase jan m sot byen pase la menm. Yeah, ou konnen se dènye jou m nan peyi monchè, ou konnen fòk madanm mwen la monchè. Dènye jou m nan peyi a monchè, m sipoze ale lè m ap prale pou m ap di nou babay pou m ap di madanm mwen babay tou mesye. Monchè, m ap kontan anpil menn, sitou pou mwen menm pase bò isi a bagay yo pa bon menm non papa, bagay yo pa bon ditou non menn. M panse lè w rive lòt bò a, depi w jwenn travay w ap panse avè nou menn. Ale se frè. Yeah, se sa m ap panse avè nou. Nou deja frè nèt. Enben menn, so, m ale menn. Randevou nou samdi menn. M pa konn si w ap gentan ba yon dènye baz avan samdi tou, m pa konnen. Yo, avan m ale menn, m gen yon dènye ti plezi menn, m gen pou nou pran ansanm menn, avèk baz la, bon, m ap gentan fè w konnen menn. Ebyen ok menn. One love wi. Yeah, pa gen danje. Pote w byen wi menn. Tèt frèt. Ok, salye Wendy pou mwen menn. Ok frè, pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. Dakò. M son bwas toujou. Adje. Ti gason an pa gen anyen, yon ti koulout. Ka fè m mal pou li, mwen m pran twòp kòb nan men l pou sa m wè a wi. Men l jwenn sèvis. Adje. Li tèlman kontan l met ti kòb la ban m. Epi sa m konnen m konnen m ka travay. M santi m kontan man. A chak fwa yon pwòch mwen, yon zanmi m, yon fanmi m gon pwoblèm man, m toujou prèt pou m ede yo man. Sa fè m plezi man. Kòm Bondye di, pa gade san w pa menm panse w ap rekòlte, sa k fè m pa menm panse ke bon pou misye, misye mèt ret avèk kòb la menm. M fè misye kado l jis pou l enjoy li menm. M santi m fyè a chak fwa yon moun gen yon pwoblèm man, m toujou prè pou m ede, toujou prè pou m ba yo konsèy. sa e tou menm, paske se ansanm nou leve atè a. Kèlkeswa pwoblèm li ka genyen an, fòk m toujou kanpe avè l. E m maten m nan lari avèk bebe a, bon, depoze m. Gen yon sèl bwè m ap fè jodi a, paske lapli sa soti pou l kraze biznis mwen. Ban m antre, m a fè lòt bwè yo demen. Pa gen anyen nan la. Fig mi, fig mi, fig mi. Bèl gason. Sa k fè nou isi? Enben papa, w konnen depi nou bezwen fò nou chèche wè sa k ap ede nou yo. Vin ak sa mwen menm? Wi, m konnen sa w ka bezwen wi. Mwen renmen ti gwòg mwen anpil. Enben m te vin avèk youn avèk tout balèn paske m konnen sa. Chandèl la pa ka fèt sanm sa a non. Bèl gason, dyab la w bezwen byen ginen an? Bon papa, e dyab la m bezwen paske sa m bezwen fè a m bezwen pi vit ke posib. Ginen an bay pran twòp tan, dyab la m bezwen. Men machann fig mi, men machann fig mi, ou wè jodi a mwen rive avan. M konnen m t al kay manbo a, manbo sa pa jwe. M pral simen poud lò pou li wi. Ou wè m pa pase rele l, m ap tou prepare pou li tou. Lè l vini pou l tou jwenn apa l. Konnen pou m wè si pa gen kèk moun k ap gade m la. Gason, sa k moute la, pran zanmi w final. Wi, pran zanmi w. Papa, wi papa, se pou li m vini menm, pou li menm. Bon zanmi sa, li pral pati wi. Wi papa, wi, wi. Men yon bon moun li ye. Ah, papa m pa bezwen konnen li te bon moun, depi li rete la, li pa fon pa. Pa gen pwoblèm, se travay ou bezwen. Wi papa. Men m wè li inosan. Epi ok, m pral wè sa m pral fè la. Bèl gason. Wi papa. Sa w deside fè a bèl gason sa? Ah papa, m pa vini pou m touye l. Men m vini la pou fè misye fou. Pou li pa gen pati ide, ide nan tèt li menm. Pou li rete la nan mizè a, pou nou rete la nou, nou viv, nou viv mizè ansanm. Se pou sa m vini la papa. Bèl gason. Wi papa. W ap bezwen yon chòt misye, epi yon chemizèt li, epi yon kòb li. Kòb li ba ou, li fè w kado, Ah, m pa. Fè tout travay la ka fèt. Ah, m gen lajan, m gen lajan la, lajan m gen. Ebyen, li bon. Lajan m gen la. Misye konbyen, konbyen ou ka bezwen pou sa? Ou mèt bezwen 7 fèy? Nenpòt, depi kòb la sot nan men misye l ap bon. Ban m pran l pou m mete l pou li. M p ap mete l sou chèz la non, m ap mete l anba. Vini l vini pou l ka tou jwenn sa l bezwen an. L ap konn jòj. E li k ap vann mwen m pa ka vann. Jodi an m prepare pou li. Sa l jwenn se pa l. M pa bezwen konnen. Pou l gen yon maladi pou l pa janm ka vin vann ankò e mwen k pou vin vann. Paske m pa ka nan radòt sa chak tan e li k ap vann mwen m pa ka vann. Men machann fig mi, men machann fig mi. Fig mi, fig mi. Men machann, men machann. Jodi an, toutan li yon levanjil, yon levanjil, jodi an m prepare pou li, m ap wè ki kote levanjil li a ap mennen l, paske chak jou yon levanjil nan tèt mwen, li k ap vann mwen m pa ka vann. Enben jodi an m met levanjil pa m nan atè a pou li, pou m wè, paske m konnen manbo m nan, m kwè nan li, li p ap ban m manti. Jodi an l ap konn jòj. Ou wè, m sou desizyon m e pou m fin ak granmoun sa, m ap tiye l, paske m pa ka vann, chak tan li pa ka, li k ap ban mwen, li k ap ban mwen. E li m ap tann, epa l poko vini toujou. Men machann fig. M pral fè travay la pou ou kounya la. Wi, papa. E m pa konn bagay pou rate non. Wi, papa. W al fè sou non misye, kòman non misye rele? Misye rele Merens, papa. Leve kòb la atè gason. Goble l nan men w gason. Gason. Wi, papa. Kòb sa m ba w la. Wi, papa. Kenbe l fò. Se li travay la wi. Wi. Toujou mete l nan pòch. Wi. Tout kote w pase, pase avè l. Pou lè w kontre a misye, epi w ka fè sa w ap fè a. E m pral ba w yon mouchwa. Wi, papa. Pran mouchwa sa. Mouchwa danje. Li ye. E m tous te priye m ladan l. Wi, papa. Pran mouchwa sa. Pou pran epi. Gon sekrè ladan l, w ap toujou mete l dèyè pòch ou. Wi, papa. Mi fig, mi fig, mi, e pa granmoun nan poko vini toujou? Woy, men l ap vini. Men machann fig mi, men machann fig mi. M tou prepare pou li tou. Men machann fig mi, m poko vann yon grenn fig non. Men l ap vini wi. Men machann, men machann. L ap jwenn tou. Sè m, kòman w ye la? Oh, mwen la wi. Sa k ap fèt? Mwen la. Bon, ou konn pou pase rele m, m ap tann ou, ou pa rele m, poukisa? M te gon kote m pral pase la wi, e sa k fè m pa t gentan rele w, m te gon bagay m t ap al dèyè yon kote la. Wi, papa. E si w pa fè afè w dwèt, l ap tounen vin jwenn ou. Wi, papa. Wè bat pou rankontre misye lè l pral vwayaje a. Wi, papa. Wè lè w wè l, pase l nan figi w. Pase l. Epi w ap di afè w nan kè w. Epi w ap soufle mouchwa 3 fwa. Wi, papa. Epi boure men nan pòch ou, bò kout kòb la, epi ba misye yon lanmen. Epi misye ap tou fou. Ok, papa. Tande bèl gason, ba fè sa byen. Ou ka pase nan plas li wi. Wi, papa. Ok, gason. Pare men w pou w pran pwen an. Ok, gason. Men konbyen travay la, papa? Gason, ou mèt ban m 20 000 pèso. 20 000 pèso. M pote pi fò, lè travay la fin fèt, m ap bay rès la, papa. Mete lapè a gason. Pa jwe non. Wi, papa. Pa jwe la non. Wi, papa. Ok, gason. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale pati pou ale. Ok, gason. M konnen w pa konn gen abitid sa. Men w konnen, m te prese jodi a m pa t gen tan.